Coucou mes amours, bonjou, bonswa avèk chak grenn moun k ap gade videyo nou an. N ap di w pa ale san w pa abòne, san w pa like, san w pa kite yon kòmantè pou nou, n ap byen kontan reponn ou mes amours. Nou p ap bliye pou nou remèsye chak fanmi, zanmi ki deja abòne avèk chanèl nou an, nou di w mèsi. Se pa bliye se zanmi w Elda ki avèk ou jodi an ki pote pou ou yon lòt ti videyo ki se yon milkshake mes amours. Yon milkshake avèk frèz mes amours. Rete swiv avèk mwen kòman nou pral prepare milkshake la mes amours. Se vrèman bon, vrèman gou, ok? Men ni nou genyen frèz lan, nou netwaye l, nou lave l, nou netwaye l, nou mete l fè glas. Epi kounye a n ap pral itilize l. Nou genyen lèt alo, nou genyen Sol Veggie, epi nou genyen krèm di lèt, nou genyen lèt Nestlé mes amours. Se sa sèlman nou bezwen pou nou fè milkshake nou an mes amours. Epi kounye a nou pral mete engredyan yo nan blender pou nou blende l mes amours pou nou kapab reyalize l. Nou mete lèt alo nou an. Epi nou pral mete Sol Veggie an. Eskize m, m ap pral ranje blender a, nou wè li mal rete. Epi nou mete Sol Veggie an. Epi apre sa mes amours, nou pral mete, ok, n ap ranje l. Nou pral mete molango a mes amours. Ok, nou mete, eskiz mwen, m di molango, nou pral mete frèz la mes amours. Ok, frèz la. Eskize m si m di molango, e kote m ap viv la, ok. Epi nou pral mete, nou mete krèm di lèt lan, epi apre sa n ap mete lèt Nestlé a mes amours. Ok. Se konsa. Epi kounye a nou pral mikse l. Ok. Se tou, li deja bon. Epi kounye a nou pral prepare kòp nou pou nou mete milkshake la mes amours. Ok. Nou mete yon ti likid nou te prepare pou nou mete, pou nou kapab fè dekorasyon an. Yon ti kouvèti, mes amours. Rete swiv avèk mwen. Se vrèman bon. Al eseye ou p ap regrèt. Apre sa nou mete yon ti lèt Nestlé ankò sou li. Li vrèman bèl, li vrèman gou mes amours. Ok, men kòman kòp lan prepare pou n al vide milkshake lan. Nou deja vide l mes amours, men kòman li ye, li vrèman bon. Ale fè l, w a vin ban m nouvèl, w a di m kòman sa ye. Men ni mes amours, li vrèman gou. Si w bay mennaj ou, mari w, li l ap vrèman kontan mes amours. Se te zanmi w Elda ki te pote ti videyo sa pou ou. Mwen ale, mwen remèsye tout moun e n ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo mes amours. Mwen renmen nou. Bizou!